Kouzen, mwen pran nouvèl yo. Mwen konnen ou tounen lakay. Nan televizyon pa bò isit, se sa sèlman k ap pase. Mwen santi w ka fatige, ou pa sou pale. Mwen chwazi ekri w kèk mo avan m bliye. Kouzen, ou pa echwe. Ou sot montre Ayiti ak lemond antye ke w konn sa w vle. Men sa k pi enpòtan, ou konn sa w pa vle. Lavi sanzespwa sa a, lavi gade san pran an, lavi kòd nan ren sa a, lavi nan Pòtoprens nan wè demen si bandi vle a, non, ou montre w pa vle l. Ou wè jodi a yo depòte w, men ou menm kwè m si w vle, w ap pote yo nan tèt. Fòk moun ki chwazi fè pèp sa mal konnen pou yo n ap tounen tèt fè mal. Yo di m ou sot travèse 6 peyi. Mwen aprann sa pran w 2 mwa pou te rive devan baryè antre a ou menm ak 2 timoun. Ou konn sa sa vle di kouzen? Ou menm ak 10 000 lòt Ayisyen, nou sot moutre lemond gen yon pèp ki derefize dakò rete mouri sou 27 000 kilomèt kare a ke yo vle fè tounen yon fòs komin pou nou an. Nou sot bay san nou, nou bay fòs nou, nou bat labou, lapli, dòmi sou bwa, janbe rivyè. Nan travèse a, nou fòme chèn solidarite linyon fè lafòs la. Sa k pi fò sipòte pi fèb, nou separe manje, nou bwè nan menm boutèy dlo. Nou pè ansanm, nou kriye ansanm, nou wè lanmò ki t ap vin pran nou tout ansanm. San nou pa leve okenn pankat, lavi nou sot bay lemond yon mesaj pou di, pa gen fwontyè, pa gen dlo, pa gen baraj, pa gen zannimo sovaj, pa gen move tan, pa gen distans ki ka bloke yon pèp ki sèmante pou l viv. Non, anyen pa ka bloke yon jenès ki pa mande lòt bagay ke yon chans pou l travay, yon chans pou ane k ap vini yo mwen anmè pase sa l sot vale yo. Nou di wi, nou se Ayisyen, pèp ki kreye wout endepandans pou ras nwa, jodi a nou trase wout pou debouche sou lavi miyò an pasan pa rak bwa. Kèk nan nou fè sakrifis, mete lavi n an danje pou n retire pitit nou nan salte, pou pitit nou sispann janbe kadav, sispann abitye ak bri bal, peyi lòk pa gen gaz. Lè w ap mache bò lakay la kouzen, kenbe tèt ou wo, menm si lòt moun ap ri w. Menm si w pa reyisi chanje peyi, kite eksperyans sa chanje w. Fòk gen yon avan ak yon aprè. Fè epizòd sa fòme karaktè w. Demen, lè w rive pou travèse, pou souf ou ale, ou prale lib, ak kè w lejè, paske w sot bay tout ou menm, san rezèv, pou rache dwa pou w viv ak fanmi w. Kouzen, jan w konnen an, lakay pa miyò, pi mal se lanmò. Men m gen yon sèvis m ap mande w. Dife ki te anndan w pou vin viv Etazini an, pa kite l etenn. W ap bezwen l pou siviv ann Ayiti. Fòs ki t ap pouse w la, pa kite l lage w. Chak jou w leve, fè kòmsi se menm dlo yo w ap janbe, nan menm rak bwa yo w ap pase. Kontinye batay pou avni pitit ou, fè tèt ou travay pi plis pase ponyèt ou. Kontinye ak menm lespri solidarite a, pa fèmen liv rèv ou, pi bèl chapit yo dèyè.